Nasyonal, antinasyonal. Nou gen Gwètò 1, Gwètò 2, Gwètò sesi. Nou gen wa. A lanmèd pou tout bagay sa yo. Hein? E se sa k fè mwen menm, gen de zanmi konn ap di m, monchè, e atis entèl entèl pral vin fè yon reyinyon la oubyen gen yon rasanbleman, e gen yon gwoup, e fòme. M di non, m pa konnen gen atis bagay sa yo an Ayiti. Pa vin pale m de wa, ni ati, ni danti. Pa vin pale m de bagay sa yo. Paske nèg sa yo se yon pakèt nèg ki antre nan politik oubyen ki antre kò yo anba yon òganizasyon oubyen k ap goumen nan politik pou yo manje ti pen. Tankou se nèg ki pa plant yon pye bannann. Ou konprann? Ki pa konn kijan yo plant yon pye panenm, ki pa konn kijan yo plant yon pye masoko, ki pa konn kijan yo plant yon pye bannann, ki pa konn kijan yo plant yon pye kann. Ou konprann? Nèg sa yo, yo mete entèlijans yo yon kote, yo antre anba yon kominote vodou oubyen yon òganizasyon, yon asosyasyon vodou, epi leta jobe yo bay yo yon ti kòb y ap touche chak la bay, epi yo di, m se ati entèl, m ka sesi, m ka sela, m ka. Anyen pa fèt. Anyen pa fèt. Konbyen lekòl vodou ki gen nan peyi a? Bon, an nou pa di lekòl vodou. Konbyen lekòl ki pote non an vodou ki egziste nan peyi Dayiti? Hein? An la nan Latibonit, mesye. Gen lakou Badjo, lakou Soukri. Hein? Lakou Souvnans. Lakou Sole. Lakou Legba. On pakèt lakou gen la nan Latibonit la. Epi nou pa ka gen yon lekòl ki rele lekòl Legba? Hein? Nou pa ka gen yon kolèj Legba? Nou pa ka gen yon kolèj Danbala? Hein? Nou pa ka gen yon inivèsite la a, mesye, ki pote non an yon lwa? Hein? Nou pa ka gen yon inivèsite la, la nan Latibonit la ki rele Inivèsite Atidan Iboloko? Nou pa ka gen yon inivèsite ki rele Inivèsite Sole, Inivèsite Mawoulisa? Nou pa ka gen sa? Menm pou respè vodou an, ki gon logo, ki gon vèvè vodou andan l, nou pa ka gen sa, mesye. A, n ap ranse. N ap ranse. Hein? Nou tèlman ap ranse, se pou tit n ap goumen. Ou tande wa sesi. Nan ki wayòm? Hein? Vodou pa gen yon wayòm an Ayiti. Epi ou tande nèg la di w li se wa sesi. Hein? Li se ati sesi.